Bonjou bonswa ak tout fanatik bon enfo tout kote. Nou konnen nenpòt sak tonbe bon enfo tout kote la pou l kapab enfòme nou. Nan videyo sa nou vin pale w de Wendy King nan pou yon lòt fwa ankò. Nou vin pote yon dosye cho pou ou ki vrèman yon bòn nouvèl pou tout fanatik Wendy yo e pou Wendy e pou rap kreyòl. Nou tout konnen deja Wendy te pibliye sou kont Facebook, Instagram, Twitter li 23 out lap fè yon live. Ebyen aprè live sa King nan ap tou milyonè. Se sa nou vin pataje avèk ou pou kapab konnen ki rezon ki fè Wendy ap milyonè apre live li a. Yon lòt fwa ankò, Wendy te pibliye sou kont Facebook, Instagram, Twitter li pou l remèsye tout fanatik li yo pou sipò yo ba li e sipò y ap kontinye ba li. Nou pral li ansanm sa atis la te pibliye sou kont li yo. Èske nou wè sa nou fè chinwa? Geng geng on ti pasyans. Deplak Datwèk vrèman eksite pou l pote pou nou gwo kokennchenn live sa avèk atis pa nou an, Wendy. Yon sware ki batize yon nwit sèlman, 23 out 2020, sèlman sou Daplug Network, plis ke 240 000 moun eseye telechaje app la sou Android nan sèlman yon nwit, e plis ke 100 000 moun vizite website nou an, sistèm nan vin tonbe akoz kantite moun k ap antre nan website lan yon sèl kou, jis pou yo ka bay Wendy love avèk sipò. Silvouplè eskize nou pandan n ap aranje ti pwoblèm nan. Lè website lan avèk app lan disponib ankò, nou menm tou n ap disponib pou nou fasilite 1 milyon moun ansanm gade show a. Epi nou tout ka pran plezi nan live Wendy a. Mèsi pou pasyans nou. Se sa King nan te pibliye sou kont li yo pou l te adrese l ak tout fanatik li yo ki deside bay sipò. Aprè live sa Wendy ap milyonè. Nan yon sèl sware, genyen 240 000 moun ki telechaje aplikasyon an. Ann fè yon ti analiz. Nan piblikasyon Wendy te fè paravan, li te di pou yon moun patisipe nan live li an, li pap fè l ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou YouTube. L ap fè l sou yon sit. Pou yon moun patisipe, moun sa ap peye 5 dola us. E gentan genyen 240 000 moun ki telechaje app la. Ebyen, si tout fwa, tout moun sa yo ki telechaje aplikasyon an ta patisipe nan live Wendy ap fè a vrèman, Wendy ap milyonè. Pa bliye kite opinyon pa w nan espas kòmantè a. Se tout sa nou te pote pou ou de ti videyo sa, nou vin pale avè w de Wendy. Nenpòt sa k ta tonbe a, bon enfo ap la pou l kapab enfòme w. Nenpòt sa k pase nan Etchenn-May la, n ap la pou n kapab fè w konnen. N ap analize, n ap fè deba, n ap ba w tout sa k ap pase nan Etchenn-May la. Babay tout moun, m ale, n ap rejwenn mwen ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo. Tchaw!